cheri, men. Gad, m pa wè sa w regle. Mwen la, e mwen. M la m poze, w ap fè sa k bon. Ah, w ap fè sou mwen? Ou pa la mesye dam tou dezole pitit, gen pwoblèm. Sa k pase ankò? M renmen mennaj mwen. Bonjou. Oh oh. Ay. Men ou pa fè okenn, ou pa mete okenn avi de rechèch dèyè l al. Tout kote m ale, tout moun konnen konn pale avè l, tout kote m konnen konn baze l, m pa janm ka wè l. Men fò w al di, fò w al kòmsi al fè yon plent. Action. Kèt, machin mwen sa bann li an vre mesye, machin mwen sa deranje, kòman m ta fè la m ranje machin mwen mesye, m fè kèk tan m pa pran lari a, fò m met kò m deyò nan lari a wi pou m wè kòman bagay yo ye, paske depi lè m fin kraze patnè sa men, m fin kraze misye nan lari a men m pa janm met kò m nan lari a pou m wè kòman bagay yo ye men, fò m fè yon sòti nan lari a pou m wè kòman bagay yo ye men, aprè sa m pa konprann anyen, pa gen mouvman la. Epi fò ale nan komisarya pou al pote yon plent tou pitit. Met avi de rechèch dèyè l. Mwen menm tou pitit m tèlman gen pwoblèm. Pandan w ap di sa, pandan w ap di m ou esplike m pwoblèm pa w la, humm. Ebyen se nou tout ki nan menm pwoblèm. Genlè e matematik nou ye. Tèt chaje, sa w gen la ou menm pou nou. Mennaj mwen m pa janm wè non. M pa janm wè mennaj mwen pa. Kilè se espre yo fè? E pa manti non. Franchman, se nòmal yo fè. Moun nan fin rive nan rantre nan vi w kòmsi se. Ou fin abitye a moun nan an. Tèt chaje. M santi m raz nan bagay sa franchman. Non men e pa de pwoblèm non. Tout bagay mwen se pou m ta m bagay m ti tèt mwen. Paske m pa kapab ankò tout kote m pa ka jwenn. Jan fanm nan ap banm pwoblèm, jan fanm nan ap banm pwoblèm. E fanm nan se lòt moun sa men fò la gen vi pa l menm tou fò fè vi paw tou. Ki bagay fò wap vin pale mwen konsa? E nèg ki gen kòb li renmen pou mwen, e nèg ki gen kòb la bagay sa. Li renmen mwen, li pa renmen kòmsi ti malere k ap trennen nan lari. Bon mwen m pa gen santiman pou nèg ki gen kòb. Si w ap okipe l la, ou pap janm fè vi w ditou. Depi se nèg ki gen lajan, ou pap janm fè vi w. Ebyen, e granmoun li pral pou w al pran. Sa se vi prive l cheri, okipe l. Okipe l. La pran nèg la kounya kòm kwa se bagay sa k alamòd. Kite moun nan pale tande baz. Kite l pale gon lè l ap bouke, gon lè l ap ba w rezon men. Kite l pale. M pa konn ki bò m pral. Pitit sa non, depi kilè sa m Mwen menm tou, w ap nan nan yon moun ki ap mande m oh èske m pa wè m, li vini avè m wi men ap vin mande m èske m pa wè l, bon zanmi l ki nan lari avèk li wi, de bon zanmi wi, yo te konn nan menm kote, chita menm kote, tèlman pou m montre li bon zanmi m te pran pòm pou li, kounya menm li pran pòm nan l kite l pou zanmi l, avè di l pa ka manje l, li di tèlman yo bon zanmi e tankou de frè yo vin, lòt la pa wè kiyès, oh li vini, oh ou ka esplike m, m pa konnen. M se m pran la la m pa twò reflechi. Epi m pa rete nan madanm, m al fè yon rechèch toujou paske m pa kapab, mwen m ap mache la, pa mwen menm k ap mache la. Wè m pa kache di w cheri, depi wè m pa jwenn li, m p ap kraze tèt mwen ankò non, paske m pa ka. Wi, se si yo chache moun pou fè pou, pa okipe fò la tande baz. M ale, n ap ale. Dakò ma chérie, n ap ale bon. Sa kap pase konsa? M pa konprann mwen menm non mesye. Se mwen, m tankou yon moun kòmsi tèt li varye dèfwa men. M sonje m te gen yon bagay lekòl m tap jere, m pa janm ale, m pa janm al nan inivèsite an. An palan, m gon mennaj mwen m pa janm tande l tou. Banm kite yon mesaj pou li poum wè sak pase. Wi bebou, kòman w ye? Ah m pa janm tande w, sak pase menm? M anvi wè w wi, m anvi wè w, degaje w pou fè m wè w ok. Bon kote l ye? M pa ka konn kote l ye. Kounya la menm m nan lari kòmsi m pa m gen pwoblèm, m pa ka di moun lakay mwen m gen pwoblèm, m pa ka pataje sa ak frè m nan pou m di men sa k ap pase m. Epi li menm menm m pa konn kote l ye. Bon, si se kòm m te wè l yon lè, m te wè l nan lari an, li jan t ap trennen mezanmi, li pran e kèk kou yo ba li ankò, yo touye l. Mwen jodi pa fasil. E si yo pa touye l, sa m ta fè a piti mezanmi? Chèf mwen. Si te pou kote pou l te rete, m ta pral mande pou li. Bagay la fout domine m, tonnè. E m santi m pipi epi fòn mwen. Bon m gade pou mwen. E se pa pa li menm menm. Amos? Genlè se yon lòt moun ki ekri a, m pa kwè se li. Bon m tande vwa mwen. Oh. Amos, kounya ou konnen ou gen madanm, kounya ou konnen te gon moun ki te anvi wè w Amos. Bon kote w te ye, tout kote m ale, m pa wè w. Antoulèka m pa ka nan pil pale nan telefòn avè w tande, chache wè m tande paske m bezwen w la. Bon, jis pou li fè w byen. Bon, tout kote m fè m pa ka jwenn nèg la. Sa m fè pou nèg la la? Sa m ta fè? M mache chache tout kote, genlè peye pou m ta peye, peye pou m ta peye, pou m met chache misye mwen. Sa l ap pi bon pou mwen ke m ap pede mache. Ti gran nèg pa mache ap mache chache moun. M ap peye, m ap peye epi m ap bay. Se yon patnè m, si m te wè misye, se visye anpil, m ta bay yon de twa ti monnen nan men l, li renmen pale. Bagay sa yo se. Sa manzè ap di nan rezo? Sa manzè ap di? Ah! Fò l ta wè m. Ban m al lakay li non. M al byen pase, m kite madanm mwen la. M al lakay li pito. Ay, m pran kè la balèn nan bagay sa yo. M pa janm di bagay sa yo. La gon lòt bagay, gade, gade ti foto l ap voye pou mwen la bagay sa yo. Fanmi! M ale nan li. M al rive sou manzè la bagay sa. M pa nan chache kado la. M al met de twa moun chache pou mwen la. Bagay sa yo. Bon. Ban m voye yon mesaj ba li. Cheri m ap vin sou ou la, m ap vin sou ou la, prepare w la, deja m ap rive sou ou la. Ou konn sa m vle di w lan. E m nan, m te tou nan lè la la, ou mèt prepare w, m ap rive sou ou. M ap vini la, m pa ka ret la nan lari a la. Oh! Madanm la. Sa k genyen? Sa k pase? La m poze. Oh, sa w genyen m wè kè w kontan konsa? Ah, ou konnen. Kè m jis kontan. Kè w jis kontan? Men m konnen kè w pa t janm kontan depi lè Ou konnen depi kè m kontan. Se ke m jwenn mari m menn, se tou. Ou jwenn li? Ah, bon, se bòn nouvèl. Bon, m ta pral di w ke mwen m te wè l tou, men bon, mwen gentan di m poko wè l non, men li voye, ti li voye pou mwen kanmenm. Ou gentan satisfè avèk sa? Yeah. Ah, sa vle di li voye yon voice ba ou, li di ke li la, men ou pa wè l fizikman. M poko wè l, but l ap vin kote m, se lè wè l desann m rankontre avè l. M jwenn ou la, sa fè wè depi anlè a m ap ri a. Waw, m byen kontan tou, men mwen menm, kòm mwen m te wè l, m te wè l fizikman, m pale ansanm avè l. Bon, ou te wè l, ou pa t gentan rele m pou te di m sa, ou move zanmi. Non, e pa move zanmi, sonje m te pa, m te pran sa an chaj, ke ou pa t wè l, ou pa t nòmal. E kounya, bon, pandan m kanpe la tou, m pa di se ou m t ap tann non, men m jis kanpe la, m t ap ba w nouvèl la, men ou gentan di m sa, bon, sa fè plezi. Hein, misye anfòm, li anfòm, men m panse ke l ap chèche rejwenn ou epi pou l pale avè w, pou l eksplike w kòman tout sa te ye. M pa ka tann pou m rive lakay li a la. Ayayay, ou pa bezwen di m. Pa gen sa m vle di. Kounya, ou gen kèk jou la, ou pa pran anyen la. Kounya, ou pa byen pase. Yo konnen. Sa madan bòs la genyen? Se bòs la pran kaka. Konn bòs la gen bagay nan men l. Chèt! Bon, antoulèka, li byen bon paske misye pa menm ye. M pa t janm tande misye menm. Bon, kounya m panse tout bagay oke la. M kòmanse tande ti mizik mwen. Monchè, mwen m p ap rete tou non la. Nòmal, m p ap rete. Mesye, mwen pase nan, pase jan m di a, e ti patnè sa. Misye gen genlè gen kòb wi. Ay m pa bezwen ti grapyay, ti kokorat pou sè m nan vre. Kòm al wè sè m nan, m pale a sè m nan, m di tou jwenn yon bon moun pou li. Epi tou, nou voye pale a patnè a tou pou nou jwenn yon de moun vin lakay la, pou m lage fanm nan lanmen. Ay nèg sa k pou jere, nèg sa k pou jere nou kanmenm, nèg sa k pou leve tèt fanmi an. Alò lè yon bèl ti sè konsa m genyen, m ap lage l bay vakabon, bagay sa pou ap mache nan lari, m antre nan lari a, pa t menm itil non anyen, men ou pa itil, tankou Donald Trump di yo ye. Ou konprann, konsa bagay la ye.